demare, fò demare. Bwa demare, fò demare. Bwa demare, fò demare. Chè frè e sè, ami oditè, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou beni non Leseyè paske li te pwoteje nou diran tout jounen an, kote ke li te fè nou pase yon bòn sware an byen, san okenn malè, okenn pwoblèm pa t rive nou. Ebyen, maten, anpil nan nou pral evakye nan aktivite travay nou, sa ki prale lekòl oubyen ki prale nan biwo yo, oubyen sa yo ki pral bwase lari an. E maten an, mwen kontan pou m kapab salye nou nan non Jezi Mèt lavi a ki gen tout pouvwa. Nou pral priye Bondye maten an. Pa bliye ou branche priyè matinal, leve nanm mwen ak solèy la. Bonjou Radio Gama, bonjou Radio Idesta, 94.7 FM Estéreo. Nou salye Reveran Pastè Donax Pierre-Saint, epi n ap salye Reveran Pastè Evanjelis Rémy Volney, e nou salye Madam Joseph Bejini, asireman k ap koute priyè matinal la. Maten an, dispoze kè w, nou pral devan Bondye avèk zanmi nou yo ki branche nou nan Chili, nan Brezil, zanmi ki branche nou nan Nassau, Bahamas, nan Kanada, Lafrans, nan Pari, zanmi ki branche nou nan New York, nan Indiana, nan West Palm Beach, nan New Jersey, e zanmi ki ap koute nou nan kat kwen New Jersey atravè Radio Gama International. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nan moman sa, dispoze kè w, nou pral devan Bondye avèk zanmi nou ki nan Meksik, zanmi ki bloke, e nou pral devan Bondye pou Bondye kapab debloke yo kote li bloke yo a. O non de Jezi, jodi a se mirak, ke mirak la opere nan pwoblèm ou an, nan dosye w la, o non de Jezi. Nou pral devan Bondye avèk zanmi ki bloke nan Repiblik Dominikèn. Anpil Ayisyen la, nou pral devan Bondye ansanm avèk yo. Dispoze kè w, zanmi m, kote w kouche a, leve de men w anlè, kote w chita oubyen kote w ye a, pandan w ap nan mache nan lari an, pandan w pral nan travay oubyen kote w pwale a. Bon, sa w pral mande Senyè a pou l kapab pwoteje w, pou l kapab kache w, pou l kapab kouvri w anba manto de gras li. Ke mirak la opere nan lavi w, o non de Jezi. Tout zanmi ki branche nou nan kat kwen peyi Dayiti, alelouya, o non de Jezi, nou pral leve w devan Bondye pou lesyèl kapab fè entèvansyon a la glwa de Dye. Nou leve tout staff BSAP Twou di Nò a e k ap travay pou bay yon sekirite tay nan Twou di Nò. Nou leve w byen wo devan Bondye Mèt lavi a ki genyen tout pouvwa. Nou pral priye pou sa yo ki an difikilte, ki kouche sou kabann lopital, sa yo ki nan prizon, oubyen sa yo nan moman sa ki malad kouche lakay yo. Nou pral devan Bondye pou Lesyèl kapab fè entèvansyon pou yo, a la glwa de Dye, o non de Jezi. Wa demare m kote m mare maten an, nou pral mande lesyèl pou kapab demare pastè Chancy Jean Rigaud avèk tout fanmi ni kote l mare. Nou pral mande pou demare pastè Donax Pierre Saint, nou gen PDG Radio Gama International ki se mesye Gérard Alexandre. Nou pral leve l devan Bondye, ke Senyè kapab fè entèvansyon pou li menm, a la glwa de Dye. Nou prale priye pou mesye Gérard Saint-Cyr depi Pòtoprens. Nou leve l byen wo devan Bondye, ke lesyèl kapab fè entèvansyon pou li menm, a la glwa de Dye. Nou gen madam Honoré Nadège depi Gresye. Nou mande lesyèl kapab kouvri li, kache li avèk tout fanmi ni. Kote ke nan moman la, se yon kote ki trè pyeje. Men nou konnen Bondye li menm, li pa konn bay legen. Avec Dieu, nous ferons des exploits, il écrasera nos ennemis. Au nom de Jésus, 100 vèsè. Nou gen lafanmi Bruny, nou leve devan Bondye. Nou gen sè Benize Augustin, nou gen sè Rachel Augustin, nou gen sè Melila Augustin, nou gen sè Loulouse Auguste, nou leve yo byen wo devan Bondye, ke Senyè a kapab kache yo anba manto de gras li. Alelouya, o non de Jezi, nou gen lafanmi Manòl ki nan Repiblik Dominikèn, maten an ki branche priyè matinal la. Nou gen pastè Dieufait Dieujuste ki branche maten la. Nou leve l devan Bondye, ke Senyè a kapab kache l, kapab kouvri li anba manto de gras li, o non de Jezi 100 vèsè. Alelouya. Nou gen lafanmi Rojus Destina, nou leve l byen wo devan Bondye, Mèt lavi a ki gen tout pouvwa. Nou gen sè Rose e Marie Josette Baptiste, nou leve l byen wo devan Bondye Mèt lavi a ki genyen tout pouvwa, e Senyè a kapab fè entèvansyon nan lavi li. Nou gen pastè Cadet, nou gen pastè Claudy, ebyen nou gen tout animatè Radyo Gama Entènasyonal yo, nou leve yo byen wo devan Bondye Mèt lavi a ki genyen tout pouvwa. Nan moman sa nou mande Senyè a kapab kache yo, kouvri yo anba zèl li, o non de Jezi, san vèse ki gen tout pouvwa. Nou gen lafami Constant, nou gen lafami Guerrier, epi nou genyen lasè Mona. Nou leve l byen wo devan Bondye, Senyè a kapab fè entèvansyon nan dosye li o non de Jezi. Nou gen lafami Exavier, epi nou gen pastè Toto, nou leve l byen wo devan Bondye ki gen tout pouvwa. Nou gen sè Janid Decis, epi nou gen pastè André Joseph, ke Senyè a kapab pase avè l pi wo, pase pwoblèm ki kanpe anfas li yo, difikilte yo, ke Senyè a kapab ba li viktwa nan dòmi kòm nan je klè. O non de Jezi, nou gen lafami Marcelin, epi nou gen tout moun ki fè pati Eglise de Dieu, Vision pour le Ciel International, nou leve yo byen wo devan Bondye Mèt lavi a, ki genyen tout pouvwa, epi nou leve sè nou, sè Joseph, Madam Joseph Bejeni, ki pa pòte l byen, ke Senyè kapab touche li avèk men beni l lan. Nou prale priye maten Madam Augustin, ki pa pòte l byen, ki gon ponyèt. Ke Senyè kapab fè entèvansyon pou li menm, sè Melila Augustin, e nou genyen sè Mondelus maten, nou leve l byen wo devan Bondye, sè Bernadin, nou gen sè Etienne, sè Saint-Ilma, nou leve devan Bondye, sè Axime, epi nou genyen lafami Joseph, lafami Pierre, nou gen lafami Marc, nou leve yo byen wo devan Bondye, nou gen lafami Célifin, lafami Silmery, nou leve yo byen wo devan Bondye Mèt lavi a, ki genyen tout pouvwa, ke Senyè kapab fè entèvansyon. Nou gen sè Philo Merci, ki gen pitit li, ki se Dadley Philistin. Nou leve l byen wo devan Bondye, ke Senyè kapab fè entèvansyon pou li menm. Nou gen sè Rose Caline Bruno, e nou leve l devan Bondye, gen tout pouvwa, kote ke ki plonje nou ba fon tristès, ke Senyè kapab konsole tout fanmi nan pou pwoblèm ke ki kanpe anfas yo. Nou konnen Bondye nou an li kapab. Nou gen frè Jean Claude, nou remèt li devan Bondye. Nou gen sè Lerostène depi Wanament, nou, padon, depi Fò Libète, nou remèt li devan Bondye, Mèt lavi a ki gen tout pouvwa. Senyè a kapab kache li, kouvri li anba manto de gras li a. Alelouya! Li menm ki gen tout pouvwa. Lè l pale, letènite anvayi. Nou gen frè Antwàn depi Tigwav maten an ki branche priyè matinal la. Ke Bondye kapab kouvri li. E zanmi pa m, mwen pa tande w, pastè frè Antwàn. Ke Bondye kapab kache tout fanmi nan o non de Jezi. Nou gen lafami Jean Kendy Derilus, nou remèt li devan Bondye ki gen tout pouvwa. Nou gen priyè, se pou Anne Marie ki mande èd lapriyè pou mari li ki malad. Senyè a kapab touche li, kapab fè gras a la glwa de Dye, paske Bondye nou an, li ka fè tout bagay. Anyen pa enposib pou li menm. A la glwa de Dye. Nou gen sè Marc Antoine, e nou pral leve l devan Bondye. Nou gen sè, nou genyen Ozalanda, nou remèt li devan Bondye. Nou gen sè Marcelin Destenor, nou gen sè Daelka Destenor, epi nou genyen frè Angelo Destenor, nou gen frè Wadlin Destenor, nou genyen frè Davidson Destenor, epi nou genyen frè Marcelin Destenor. Nou remèt yo nan men Bondye Mèt lavi a ki gen tout pouvwa. Nou gen pastè Martial, nou remèt li devan Bondye, ke Senyè kapab fè entèvansyon pou li menm, kapab kache l, kouvri li anba manto de gras li a, a la glwa de Dye. Nan moman sa, nou leve chak moun k ap goumen, k ap batay pou yon chanjman nan peyi Dayiti, ke Bondye kapab kache yo, kouvri yo anba manto de gras li, tout am fòje kont yo va san zefè, le puissant nom de Jésus ki genyen tout pouvwa. Nou genyen sè Hélène Anatas, nou leve l devan Bondye, ki genyen sè nou, ki se sè Francy Love, chè enfant, e ke Bondye kapab fè entèvansyon pou li menm, a la glwa de Dye ki pa pòte l byen. Nou gen enjenyè, e nou gen enjenyè Claude ki pa pòte l byen, ke Senyè kapab fè entèvansyon. Nou leve tout manm FENAPLI yo devan Bondye, ke Senyè kapab fè entèvansyon pou yo menm. Chak moun ki branche maten an, k ap koute priyè a, ke Senyè kapab beni yo, kapab kache yo, kouvri yo anba manto de gras li. E chak moun ki ap pataje priyè sa maten an, Senyè va bay yon doub benediksyon, yon doub gras. O non de Jezi, n ap priye pou chak moun maten an ki deja nan yon aktivite oubyen ki pral nan yon aktivite. Nou remèt yo nan men Bondye. Sa yo ki petèt ki pral nan biwo oubyen doktè yo ki pral nan klinik la, nou remèt yo nan men Bondye. Oubyen chofè yo ki pral pran volan maten an, ke Bondye kapab kache yo, kapab kouvri yo anba manto de gras li. Nou remèt chak pastè, chak evanjelis, chak doktè, nou remèt yo nan men Bondye mèt lavi a, ki genyen tout pouvwa. Nan moman sa, Seyè, gen moun ki malad kouche sou kabann lopital, gen moun ki nan prizon, gen moun nan moman sa, Seyè Dye Toupwisan, ki nan sal dakouchman, gen moun ki nan sal sezaryèn, nou remèt yo nan men w, nou mande w va fè entèvansyon pou yo menm, ke mirak la kapab opere, gen moun ki bloke la nan moman sa, Seyè Dye Toupwisan, wi, yo bloke, aktivite yo bloke, yo pa konn sa pou yo fè, si pou yo moute, pou yo desann, mande w va debloke yo, o non de Jezi, va kase kòd, kase chenn, woule wòch, leve defi, kraze konplo, kraze sèkèy, ranvwaye antèman, o non de Jezi 100 vèse ki gen tout pouvwa, ka lè w pale, letènite anvayi, lè w pale, mirak opere, lè w pale, dyab tonbe, maji gate, konplo kraze, sèkèy kraze, o non de Jezi, nou egzalte non w e nou beni non w, nou ba w glwa, onè, louwanj, ou menm sèl ou merite. Seyè, w konnen nou pa konn priye byen, gen anpil bagay nou ta dwe di nan priyè sa a, se pa yo menm nou di, men ou menm ki wè nan lye sekrè, gen anpil moun nou ta dwe leve, tankou evanjelis Mackenson Noël, frè Josnord Déus Toussaint, nou genyen pastè Egla Cadeus, epi nou genyen frè Noël Gilner, ki se evanjelis Noël Gilner, nou leve l byen wo devan Bondye Mèt lavi a ki gen tout pouvwa, nou remèt nan men w, Pè Toupwisan, chak moun nou pa site non yo nan lis la, ou konn non yo, ou konn adrès yo, ou va vizite yo pou nou o non de Jezi. Wi, al demare m kote m mare, madam, mesye, al demare m kote m mare, dejouke m kote m jouke, nou leve pastè Joseph Clervil depi Pèch, nou remèt li devan Bondye ki gen tout pouvwa maten an, epi ke priyè sa a maten an, espesyalman pou chak manm Église de Dieu Vision pour le Ciel, espesyalman madam Silmery, madam Louinis Silmery, ke Senyè kapab fè gras. Epi nou genyen Isaac Philistin, ke Senyè kapab kenbe men l, travèse ansanm avè l, à la gloire de Dieu, ke Senyè kapab fè entèvansyon pou li menm, paske Bondye a li gran, li pwisan, li mèveye. Pa bliye, madam, mesye, demen, si Bondye vle, n ap an dirèk nan estidyo radyo a, akote de 7 è egzakteman. N ap nan radyo a, ou kapab rele nou akote de 7 è 15. Ou kapab kòmanse rele nou nan 35 00 63 62. Ou kapab rele m nan radyo a, alò se pa nimewo pa m, nimewo pèsonèl mwen non. Si w vle rele m nan nimewo pèsonèl mwen, nimewo a se 43 66 76 22. Men pou rele nan radyo a, nan emisyon an, nimewo a se 35 00 63 62. Medam, mesye, w ap koute priyè matinal Leve nanm mwen ak solèy la. Medam, medmwazèl e mesye, se te tout yon plezi pou nou te ansanm avè w maten an la nan lè priyè matinal Leve nanm mwen ak solèy la. Medam, mesye, tout kòmansman gen yon fen. Lè a rive pou nou kapab lase bòt nou. Pa neglije pataje priyè a, voye bay yon zanmi Ayiti kòm aletranje. Epi Bondye p ap manke pa beni w. N ap di babay tout moun. Tchaw, tchaw.